mesye. Jan n ap gade la, sa se yon katedral. Ok. Tout moun di nou katedral, sa vle di se legliz. So, se pa katedral Pòtoprens non. Men, jan n ap gade la, m pral pèmèt nou viv. Ou wè se pa sèl devan katedral Pòtoprens, Ayiti, ki gen pòv. Ou konprann? E, donk, devan tout katedral, dans tous les pays du monde, e toujou gen pòv. Ou konprann? Toujou gen povrete, moun k ap dòmi nan lari, sanzabri. W ap gade wè la? Sa se tant. Tant moun sanzabri. Wè? Ok? Donk, se la y ap dòmi, se tant y ap dòmi. Sa vle di, menm jan w wè bò katedral, depi avan tranbleman de tè, te toujou gen moun k ap dòmi pòv, k ap dòmi bò katedral. Ou konprann? E sanzabri. Epi tranbleman de tè a vin pi ogmante, kòmsi w ap wè moun yo gen tant, yo gen kay, wè. Sa e sanzabri. Ok. Donk, se konsa. M ap pèmèt nou viv katedral sa. M p ap di nou nan ki peyi, non. N a devine nan ki peyi. Ou konprann? M poko ap di nou nan ki peyi.